Aprann pataje, aprann viv ak moun. Aprann bay pòv, aprann bay moun ki pa gen, sispann bay moun ki rich. Mezanmi gade videyo sa jiska lafen. Gen anpil leson ou pral tire anndan videyo sa mezanmi. Nou gade la nou yon bèl demwazèl ki byen klere ki kanpe l ap pale nan telefòn. Pèsòn pa konnen a kiyès l ap pale. Sèlman gade videyo a jiska lafen. Jis pou nou kapab konnen sa ki pral pase mezanmi. Demwazèl la kanpe l ap pale nan telefòn. Se konsa nou vin ap gade yon eleman ki chita la, eleman sa yo rele l Papoucho. Li gen yon zanmi n ki rele Alexis ki apèn parèt vini kote l mezanmi. Alexis sa n ap gade la mezanmi li pa pran anyen frèt. Li se nèg depi w dwe l, ou pa ka peye l li tire w oubyen li boule kay ou ak tout fanmi w mezanmi. Alexis pa fin yon bon moun. La, jan n ap gade la, nou wè Alexis ki parèt bò Papoucho. Kisa l vin fè bò Papoucho? Alexis gen yon zanmi l ki rele Detay. De moun sa yo te vrèman byen. Yon jou, Detay gen yon ti pwoblèm, li mande Alexis prete yon ti kòb. Men, Detay vin pa ka remèt kòb la. Sa genyen yon ane. Jan n ap gade la, Alexis vini kot Papoucho, l vin di Papoucho ke li pral tire Detay, poutèt Detay dwe l, Detay pa soti pou l peye l. Men, san li pa rann kont, èske Detay genyen l epi li p ap ba li oubyen èske l pa genyen l tou? Mezanmi, de moun ki te byen. Li pa ta sipoze konsa. Mwen di nou sa, pa soti sou videyo a, gade videyo a jiska lafen. La mezanmi, nou pral wè moun ki dwe l la, moun ki Detay la mezanmi. Men ni, se jèn gason sa. Li genyen de timoun, li genyen madanm ni. Bagay yo pa fin yès pou li. Alexis kontinye pale avèk Papoucho mezanmi. Malgre Papoucho ap fè moral li, men Alexis derefize tande Papoucho. Li ofri Papoucho zam pou Papoucho al tire Detay ansanm avè l mezanmi. Papoucho pa vle, jan n ap gade a la, li vire l ale. Men Papoucho kontinye pale, malgre sa misye pa vire gade Papoucho, li pa okipe l tankou yon chyen. Li ale, Papoucho kontinye ap pale pou kont li. Sa fè l mal pou Alexis al tire Detay pou lajan. E de moun ki te byen. Nou gade la, Alexis t ap mache, nou vin wè Detay ap pale pou kò l. Mwen di nou sa, nou menm, lè nou gon bout bannann, aprann manje l avèk moun. Sispann manje pou kò nou, aprann pataje. La Detay chita mezanmi, l ap kalkile kòman l pral fè peye Alexis. Paske Alexis pa pral lwen avè l pou l tire l. Li chita, li chita la, li genyen de timoun ki te madanm ni podyab. Jiska mentnan l nan lari a l pa jwenn anyen. E nou konnen kòman lavi nan Sendomeng ye. Nou wè Alexis k ap mache. Kote l konn chita ak Detay lè yo te zanmi. Pap li wè Detay. Gade kote Detay chita. Detay ap kalkile podyab. Sa l pral bay timoun yo. Alexis menm k ap fè bak. Li pa vle Detay wè l. Li pral parèt pa dèyè do Detay la san Detay pa wè. Mesye o! Ala pèmèt! Ala derespektan! Moun pa t janm dwe moun. Wi, moun pa t janm dwe prete ni achte kredi nan men moun. Paske sa se yon pèmèt, se yon derespektan. Jèn gason an pral pèdi lavi l mal. Bon mezanmi, ann kontinye gade videyo a. So, m pa gen anpil bagay ke m pral di nou, ok? Ann kontinye gade videyo a pou nou ka wè kòman sa pral pase. Èske Detay ap mouri oubyen èske Detay p ap mouri? La nou gade Alexis fin pale avè l, li bap li pran de kou mezanmi oh, podyab malere a. Alexis rale Detay, Detay pa vle ale, li oblije rale zam ni, Detay leve l ale. La n ap gade menm demwazèl ki te nan kòmansman videyo a, ki t ap pale nan telefòn, pyès moun pa konnen kisa l t ap di. Ebyen, gade videyo a jiska lafen pou nou ka konnen ki tip de moun demwazèl sa ye. Alexis kontinye pran wout la avèk Detay, zam nan anba kou l. Sa vrèman fè m mal mezanmi. Se konsa demwazèl la ki te kanpe ap tann de twa zanmi, fap! Li fè sa l voye zye l, li wè Alexis avèk Detay. Alexis mete zam nan bò tèt Detay. Pa pli kouri al kache. Pandan l kouri al kache, l ap swiv sa k pral pase. Se konsa li ap met kontwòl. Gade, l ap met kontwòl. Se kontwòl l ap mete. Epi Alexis ap kondwi Detay al nan raje. Zam anba kou Detay. Èske Detay ap mouri oubyen èske Detay pap mouri? Bon, m pa konnen. Ban m fin gade videyo a jiska lafen pou m ka konnen kisa k pral pase. Demwazèl la kontinye swiv yo, men yo pa genyen yon ide ki di vire gade dèyè mezanmi. Alexis ap kondwi Detay pou antre nan raje a. Epi demwazèl la li menm l ap mache ti pa ti pa. Se konsa Alexis rive yon kote. Detay kanpe podyab. Alexis pwente zam sou li. Ebyen, e demwazèl sa li menm, sa l ap prale nan valiz li la a? Han! Ann al wè. Mwen m pa konnen kisa l ap prale non, ban m swiv. Mezanmi, ta sanble se 2 zam demwazèl la rale nan valiz li. Kisa l pral fè avèk zam sa yo? Ban m swiv, paske m pa konnen. Demwazèl la rive, li pwente 2 zam yo dèyè tèt Alexis, li di, Alexis, depoze zam nan. Nou wè Alexis pa fè tèt di, li depoze zam li epi 2 men l anlè. Epi lòt ti malere a, podyab, ki te kanpe ap pale a Alexis, nou wè li fè o non di pè, ki se siy de la kwa, mezanmi. Li santi l delivre la a, Bondye voye demwazèl sa pou li. Jiska prezan nou poko konnen kisa ki pral pase ou avèk kisa ki pa pral pase. Mwen menm map swiv videyo a, m di nou sa timoun, nou apèn parèt nan videyo a, pa voye l ale, rete la mezanmi, ret fokis nan videyo a pou n ka konnen ki kòman detay Alexis avèk demwazèl sa, kòman bagay la pral dewoule pou yo. Jiska prezan m poko ka di nou anyen. Nou gade Alexis kontinye pale. Li gen zam bò tèt li, salopri ap pale mezanmi. E depi moun ap maltrete moun m tou anvi trete l vye bagay. Nou gade demwazèl la mete yon zam nan fwon Alexis, li met youn anba kou l. Li kontinye pale, li mande detay, kisa nou genyen? Se nan moman detay ap di se yon kòb li dwe, li poko ka peye l, misye rale zam sou li, li pran l, li vin nan raje sa pou l touye l. E detay menm fè konnen Alexis abitye touye anpil moun depi yo dwe l yo pa ka peye l. Demwazèl la ap pale, li di Alexis, poukisa ou chwazi elimine yon moun paske l dwe w? Ou wè jodi ou pa konn demen. Lavi a di w ann ale men ou pa konnen ki kote l ap mennen w. Sispann fè moun mal, sispann fè moun enjistis. Hum, paske gen yon Bondye nan syèl k ap gade. Demwazèl la kontinye fè moral misye, men misye podyab l ap fè, gade li rete e li kwè sa l ka fè demwazèl la, men malerezman demwazèl la ak 2 zam nan men l, zam misye pa sou li, gade, 2 men n anlè. Malgre sa, gade, l ap pale byen di, byen dwòl ak demwazèl la. E demwazèl la li menm se yon grenn nan bouda l ye, pa gen moun ki konnen kisa demwazèl la ap regle nan lari a. Paske ban m di w, yon jèn fanm konsa gen 2 zam nan men l, en, kisa l ap regle? Enben, pèsòn moun pa konnen. Rete gade videyo a pou nou ka wè ki stil de moun manmzèl ye. Nou gade la, li rale 10,000 peso a, li peye Alexis pou detay. Ebyen, se nan moman sa kè detay ouvè paske li di mizè l fini. Lanmò sa, demwazèl la pran l pou li retire l anba men Alexis. Èske nan ou menm ou gen dwa poze tèt ou? Demwazèl la rale 10,000 peso li peye pou on moun. Se vre l konn wè detay sou katye a, men detay pa fanmi l ni pa zanmi l. E ki travay demwazèl sa ap fè pou l jwenn kòb pou l peye Alexis pou detay? Ebyen nou pral tande. Mezanmi kontinye gade videyo a jiska lafen pou nou ka konnen kisa demwazèl sa ap fè nan lari an. Ebyen se konsa l ap pale a detay. Mezanmi swiv byen. L ap pale a detay, li di detay. Sispann prete nan men moun, gade kote w manke pèdi lavi w. Chèche ti travay, jan sa ye, jan sa ye, pou w viv ak madanm ou ak. aksepte pitit ou. Ebyen se konsa nou wè Detay ap fè ti pale avè l, se pa fòt li, se bagay yo ki pa bon pou li mezanmi. Li pa nan travay chak jou, se yon jou konsa l al travay mezanmi. Ti kòb yo peye l pa ka resolbe tout sa ki nan kay la. Demwazèl la kontinye ap pale, men èske demwazèl la se yon bon moun? Ki zak l ap mennen nan lari a? Si n ap swiv la, n ap wè pòch demwazèl la chaje ak lajan. E ki kote l fè lajan sa yo? Pèsòn pa konnen. Li kontinye pale avèk Detay, mezanmi. Detay kontinye ap pale. Ebyen, gade videyo a jiska lafen pou nou wè. Demwazèl sa a, li pa tèlman yon move moun. Zak demwazèl sa ap mennen nan lari an, se pou l ka ede pòv. Nou wè sa k pral pase la? Malgre li peye 10,000 peso a pou Detay, men li pral bay Detay 10,000 peso ankò. Èske nan nou menm, menm si nou ta aprann ke demwazèl la se vòlè l ap vòlè, oubyen sa l ap fè a, èske nou pral kritike l? Èske nou p ap sèlman priye Bondye pou l kite vòlè jis pou l jwenn yon travay, jis pou l kontinye ede sa k pa kapab? La a se konsa Detay vire l ale, demwazèl la kontinye kanpe la, l ap fè ti pale. Li di, mezanmi, gade pou 10,000 peso, jenòm nan ta pral touye yon mesye ki genyen de timoun, yon ti bebe mezanmi, ki genyen 9 mwa avèk yon lòt ki genyen 3 zan. Bon mezanmi, humm, lèzòm, lèzòm fòkè wi. Ebyen, dènye bagay m ap di nou, pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye like videyo yo, kite yon kòmantè, epi pataje l pou nou. Pase sou chanèl la gade lòt videyo.